ak sè m yo, bonswa. Non pa mwen se Evens Auguste. Se avèk anpil plezi m ap resevwa Father Yves Geffrard ki se administratè legliz Notre Dame nan Fort Pierce. Avèk li, nou pral pale de yon sijè ki ase enteresan nan moman an, paske nou nan mwad me ki se mwad Mari. Donk avèk Father Yves nou pral gade ansanm Mari, kiyès ke li ye, ki plas ke li genyen nan legliz la. Father Yves, bonswa. Bonswa Evens. Father Yves, jeneralman yo di mwa me se mwad Mari. Kiyès Mari ye pou nou menm kòm kretyen katolik? Ebyen, Mari kilès li ye pou legliz katolik, pou nou menm ki se kretyen katolik? Nou kapab di Mari se manman Bondye, Mari se manman Jezikri, Mari li menm li vin fèt san peche pou l te kapab fè plas a Sovè a, Jezikri ki vin sove nou. Se sa k fè nan legliz katolik nou bay yon plas spesyal a la Vyèj Mari. E poukisa nou bay plas spesyal sa a? Se dabò nou kapab di Mari se koredanmtris. Sa vle di l te patisipe nan plan sali Bondye gen pou nou menm lèzòm. Se rezon sa k fè nou wè mwa de Mari, nou di mwa de me se mwa de Mari. Poukisa nou rele l mwa de Mari? Ebyen, se depi nan antikite nou te genyen Grèk yo ki te konn ape dedikase mwa de me kòm yon mwa pou yo kapab sitou selebre, pou kapab bay plas a sezon ivè a ki tèmine, pou yo menm yo vin selebre tan, m kapab di kounye a la, nan sezon nou ye la a, sezon ivè a fini, nou pral antre nan prentan kote flè ap soti, nou sitou nan peyi, nan zòn kote genyen nèj, nou konnen kòman sezon sa a li enpòtan. E se nan moman sa a tou, yo te konn gen anpil flè, e sa li pral vini depi nan dezyèm syèk nan Anpi Women an, yo te ba l yon non kote yo te rele mwa me a mwa de flè. Se mwa de flè yo te vin rele, yo te dedikase l tou a yon dye, yon deyès m kapab di, yo te rele Atemiz. Atemiz lan, se te yon dye pou la fegondite. Sa vle di, dye sa a, yo te konn lapriyè l pou nan fason moun payen yo, yo poko te kwè nan vrè Dye a, yo te ap lapriyè Atemiz tankou se yon dye ki pou bay fè pitit, pou moun fè pitit. Ebyen, nan ansyen Wòm nan, toujou, yo te vini avèk yon dye ki tou ki rele, deyès ki rele Flora. Flora a, nou wè flè ladan, se yon fòm de dye ki la pou flè yo lè y ap boujonnen, lè y ap pouse, yo di w ke yo jwenn yon seri de gras nan fason y ap santi flè a k ap boujonnen, yo pran mwa sa a, yo rele l mwa Flora. Flora se yon fòm de deyès ki la pou yo kapab sitou eksprime kontantman yo lè yo gen anpil flè yo antoure nan mwa me a. E se sa k fè tou nou rele mwa de me, mwa de flè. Se depi nan antikite. Ebyen legliz la, yo pral vin, nou konnen mwa me se premye me dabò, li kòmanse avèk kote flè yo, plant yo ap grandi. Ebyen, yo vin pran sa kòm yon konparezon pou dedikase mwa me a la Vyèj Mari. Menm jan tou, nou kapab di la naissance de Jésus, 25 desanm, se te fèt pou te selebre solèy. Se te yon fèt payen, men legliz la vin pran l, yo vin selebre Jezi, nesans Jezi ki se Sovè a, ki se limyè pou tout tè a, pou selebre. E menm jan tou, se Mari ki senbolize la beauté de Dieu. Se li menm ki vin fèt san peche, ki fè ke la tradisyon pral vin prese pran 30 jou pou yo selebre mwa de flè, mwa de Mari. Yo te de tradisyon legliz katolik alò? Sa e tou dabò se legliz katolik ya ki vini avèk tradisyon pou selebre la Vyèj pandan 30 jou. Sa vle di tout mwa me a yo selebre Mari. Ebyen, men avan sa, yo te konn rele nan tradisyon pèp women an sitou, yo te rele sa trisesimum, trisesimum ki vle di 30 menm, 30 jou, kote yo fè yon devosyon espesyalman, yo te rele devosyon sa a a la dam. Se te, men dam nan, yo pa t ba li yon non byen detèmine, yo te rele mwa de me, mois de la Dame. Èske dam sa a se menm Mari a? Ebyen se sa menm legliz la vin pran pou fè konnen se Mari. Se la, se mwa de Mari ki yo te konn selebre l tou 30 jou pou selebre Mari, men se te nan dat 15 out pou rive 14 septanm yo te konn selebre l. Se lè vin gen tradisyon, yo wè moun yo fokis nan mwad me a, yo vin ranplase fèt 30 jou sa a yo te konn selebre Mari, 15 out pou 14 septanm, yo vin ranplase l pa mwa de me, premye me pou jiska 31 me, nou selebre la Vyèj Mari. Kidonk, se sa k fè legliz la konsidere Mari kòm se manman nou e manman Sovè a. Se li ki gen yon, m kapab di, yon primote atravè tout lòt sen ki nan legliz katolik. Se Mari ki nan echelon an, ki premye. E nou pral gen lòt kesyon k ap pral fè wè poukisa Mari premye, poukisa legliz la bay Mari tout enpòtans sa a, poukisa tou legliz la, chak jou nou dedikase pou nou lapriyè, espesyalman nan mwad me a, gen anpil selebrasyon k ap fèt nan chak legliz, chak lokalite, yo selebre Lavyèj yon fason. E tankou Ozetazini, nou genyen mwa de me kote yo fè y ap kouwone Lavyèj Mari. Espesyalman nan lè timoun yo fin fè premyè kominyon, yo pral kouwone estati Lavyèj Mari kote yo pote yon boukè flè an kouwòn pou yo mete sou tèt Lavyèj Mari pandan tout mwa a pou moun vin fè chaplè, vin onore Lavyèj Mari. Sa vle di mwa de me a se yon mwa ki very ki enpòtan pou lafwa nou nan legliz katolik paske se manman nou n ap onore e fason nou onore l se chak jou e lè ou mete kouwòn flè sa nan tèt manman Mari li senbolize tou Mari ki se manman tout vèti yo Mari tou ki se senbolize labote e piske l senbolize sa nou mete flè a pou senbolize konkrètman me Mari ki se manman nou me Mari ki sanse prezante pou yon modèl de fwa, yon modèl de vèti pou nou menm kretyen. Mari, modèle de foi. Mari, modèle de vertu. Mari senbolize la beauté. Pa kont, ou sot di nou tou, Mari se li menm ki odela de tout sen. Se kòmsi se premye sen, se sa. Wi, wi. M pa konnen si se sa ou t ap di nou. Se sa, se li. Poukisa, èske, poukisa vrèman ke se Mari nou di ke se ki premye sen? Nou di Mari. Petèt ke ou ka tou di nou tou, bon, ann gade anndan Labib la menm, nan Ansyen Testaman avèk Nouvo Testaman, pou di m kote bagay sa sòti nan Labib la. Ban nou orijin biblik bagay sa. Orijin biblik nou pral ba w nan Labib la, se depi nou konnen gran gran paran nou yo, Adan ak Èv, yo te tonbe nan peche. E lefètke yo te tonbe nan peche, nou te sanse separe avèk Bondye. E Bondye te deja ap gade kòman pou l sove nou. Se sa k fè nou pral jwenn Mari nan Jenèz, toudabò nan Ansyen Testaman, li pral vin se nouvèl Èv. Nou gen nan Ansyen Testaman Èv ki te tonbe nan peche, ki dezobeyi plan Bondye, li sanse chite. Epi nou genyen nan Mari ki pral vin nouvèl Èv la. Nouvèl Èv la, kote li pral di wi a Bondye epi kenbe wi a. Epi nan Ansyen Testaman an tou, nou te gen Adan ki te sanse ki se li menm ki reprezante e pèdisyon pou tout lè, pou tout moun. Ebyen nou vin gen Jezi ki vin restore gras sa, ki vin restore padon an pou tout limanite. Ebyen Èv li menm, li te kowopere nan peche. Men Mari, li vin kowopere nan redanmsyon, nan sove limanite. Sa vle di, nou wè nan Jenèz 3, vèsè 15 a 17, nou pral wè kòman Adan te tonbe, epi genyen nouvèl Adan an, yo te deja, nouvèl Èv la, yo deja senbolize, sa vle di tipoloji. Bon, sa se yon gwo mo, sa vle di gen yon tip k apral vini, ki pral kraze tèt Satan, ki pral kraze tèt sèpan an, e ke li senbolize Mari. Sa vle di, depi nan Lajenèz, nou te li, w ap wè kote li deja ban nou egzanp Lavyèj. Nan Nouvo Testaman, nou di konsa nan 1 Korentyen chapit 15 vèsè 45, kote apot Pòl ap pale de nouvo, m kapab di nouvèl Èv la, a Mari ki se manman Sovè a, li pral vin li menm pote banyè a kote li pral kraze tèt Satan pou l kapab kanpe pou l bay lavi a nou menm lèzòm atravè Pitit li a. Se sa k fè nou gen Mari ki pral kraze tèt Satan nan Jij chapit 4 nan Ansyen Testaman, Jij chapit 4 vèsè 17 a 22, nou pral wè kòman nan Labib la, yo te deja senbolize Mari kòm sila k ap pral vini an. Yo te di konsa nan Jij chapit 5 vèsè 24 tou, yo t ap selebre Mari deja. Mari poko te vini, li te deja ap selebre, yo te di konsa, Men yo pa t site. Beni swa, beni swa sa vle di, li se te yon fi de Jahèl, de Jaèl, yo t ap deskrive, yo t ap dekrive fi sa a kòm sila k apral beni an nan tribi wa King Abimelèk yo, kote moun sa yo t ap dekrive ki pral vin beni an, se Lavyèj Mari. Sa vle di nan Ansyen Testaman an, yo te deja pale de sa. Donk depi avan menm Mari te fèt, Lansyen Testaman te deja predi sa. Prefigire. Prefigire sa. Se sa. Mari k ap vini kòm sila k ap pral kowopere nan plan sali pou limanite. Li genyen nan Jij, nan Jidit, Jidit chapit 12, epi jiska vèsè 13 e swivan, nou pral wè kote li pral pale de ou menm daughter, ou menm fille de Sion, ou menm fille de Sion, ou se ou menm ki pral genyen plis benediksyon devan Bondye pami tout fi ki sou tè a. Ebyen, sa, li di, se ou menm ki pral kenbe tèt tout lòt moun yo pou mache dwat devan Sovè a. E ou menm sa a, nou deja wè se Mari. Sa vle di, Mari, depi nan Ansyen Testaman, li pral vin ban nou, nou deja ban nou apèsi kilès Mari pral ye. Se sa nou pral vin jwenn nan Lik, nan Lik, chapit 1, vèsè 42, li pral, kote anj lan pral vin konkretize sa menm, li pral vin di Mari, Blessed are you among women, Bénie sois-tu pami tout fanm ki genyen sou tè a. Se sa, nou wè ke nan Ansyen Testaman an, nou te deja gen prefigirasyon Lavyèj Mari ki pral kraze tèt Satan. Li pral pa kowopere avèk Jezi pou vin sove limanite. Donk, lefèt pou katolik yo, pou yo venere Mari, donk, li gon lyen, li gon rapò biblik, sa li nan Labib, li nan Ansyen Testaman, jan ou di a, paske ou bay de vèsè klè la, ki pwouve ke se depi nan Ansyen Testaman yo te fè alizyon a Mari, byen antandi, yo pa t site non Mari. Non. Yo pa t site non Mari, men ou pral vin wè se Mari. Piske menm Jezikri nan Ansyen Testaman, pwofèt yo, yo te pale de Jezi, men yo pa t nonmen non Jezi antanke tèl, men nou pral vin wè se Jezi yo t ap pale de li. Lè y ap pral pale de fis, pitit David la, ki pral pran twòn papa li. Sa vle di, se deja de Jezi yo t ap pale. Se menm jan pou Lavyèj Mari, yo vin pale de ak, de lach de nouvèl alyans. L'arche de la nouvelle alliance. Li pral senbolize Mari, paske nan ansyen, m kapab di ansyèn ak ach la, nou konnen se yon bagay presye ki sakre pou pèp jwif la. Se ladan yo te mete lwa Moyiz, yo te bay Moyiz sou mòn Sinayi, les dix commandements, ebyen yo kenbe l tankou m te kapab di w nan yon tabènak, se lwa sa a. E yo kenbe kou tout kòmandman Bondye te bay pèp Izrayèl la, li te nan Arc de la nouvelle, de l'ancienne alliance, kote ak nouvèl Ach nou pral gen la kounye a, li senbolize Mari. Se Mari ki pral vin pote nouvèl alyans lan, ki se Jezi, li pral pote Jezi. Pawòl la Moyiz, Bondye te bay kòmandman yo, kote yo te ekri sou yon tablèt, ebyen, Bondye pral vin ban nou Jezi ki pral an chè e an os, an mitan nou, ki moun ki pral pote l? Se Mari. Sa vle di, Mari se nouvèl ach sa a ki pote Jezi. Ansyèn nan, kote Moyiz te resevwa l, ach sa a toujou la, Bondye te menm bay fason pou yo kenbe, pou yo konsève ach sa a. Ebyen, nou vin genyen l atravè Mari ki ban nou Jezi. M byen kontan w rive nan, ann antre nan Nouvo Testaman, avèk la konsepsyon e avèk Jezi ki pral pase atravè Mari pou l vin fèt. Nòmalman, nou tout konnen depi yon fi fè pitit, li pa vyèj ankò. Donk, kòman fè Mari li menm, ki deja fin fè Jezi, e ke legliz la still ap kontinye ap pale de la vijinite de Mari, ki kounye a, m kapab di ki trè konteste. Li trè konteste paske frè separe nou yo, yo pa ko rive admèt ke Mari li menm, an depi ke l te bay Jezi nesans, li toujou rete vyèj. Kijan, gen de moun ki di ke se yon mepri a la seksyalite. Se kòmsi nou, se kòmsi nou banalize kote seksyèl, kote seksyèl nan aspè sa la. Kòman ou konprann mistè sa a? Di nou. Poukisa yo di Mari toujou vyèj alò ke l fè pitit? Alò ke w konnen depi yon fi fè pitit, li pa vyèj. Bon, poukisa? Se nan Labib toujou nou prale. Nan Izayi, li pral di w tifi a vyèj, li pral vin manman. Li pral fè yon pitit gason. L ap vyèj, li pral vin manman. Sa vle di se mistè sa. Mistè ke nou menm, nou pa ka fin konprann. Bondye te rezève Mari san tach, san peche, pou l vyèj, pou l vyèj, pou l fè pitit la. Atann, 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 Pè Iv, ou pa. Donk, pliske lak seksyèl pa t, n'a pas été posé, pa t gon ak seksyèl ki te poze, donk, sa vle di, menm an pòtan le Jezi, Mari te toujou vyèj. Toujou vyèj, se sa. Paske nou konnen se sa k fè Jozèf ta pral kite Mari. Se lè Mari vin ansent, Jozèf pa t fè kenn rapò seksyèl avèk Mari. Li te pral kite Mari. Se anj lan vin di Jozèf non. Sa k ap fèt la, se pa loperasyon di Sentespri. Se pou w kab tounen pran madanm ou, pran, pran, paske ou konnen nan kilti pèp jwif la, lè w fiyanse, ou pa ka gen rapò seksyèl ak moun nan. Se lè w fin marye. Jezikri, Mari, li menm, li vin fèt san peche pou l te kapab fè plas a Sovè a, Jezikri ki vin sove nou. Se sa k fè, nan Legliz katolik, nou bay yon plas spesyal a la Vyèj Mari. E poukisa nou bay plas spesyal sa a? Se dabò, nou kapab di, Mari se koredanmtris. Sa vle di l te patisipe nan plan sali Bondye gen pou nou menm lèzòm. Se rezon sa k fè nou wè mwa de Mari, nou di mwa de me se mwa de Mari. Poukisa nou rele l mwa de Mari? Ebyen, se depi nan antikite nou te genyen Grèk yo ki te konn ape dedikase mwa de me kòm yon mwa pou yo kapab sitou selebre, pou kapab bay plas a sezon ivè a ki tèmine, pou yo menm yo vin selebre tan, m kapab di kounye a la, nan sezon nou ye la a, sezon ivè a fini, nou pral antre nan prentan kote flè ap soti, nou sitou nan peyi, nan zòn kote genyen nèj, nou konnen kòman sezon sa a li enpòtan. E se nan moman sa a tou, yo te konn gen anpil flè, e sa li pral vini depi nan dezyèm syèk nan Anpi Women an, yo te ba l yon non kote yo te rele mwa me a, mwa de flè. Se mwa de flè yo te vin rele, yo te dedikase l tou a yon dye, yon deyès m kapab di, yo te rele Atemiz. Atemiz lan, se te yon dye pou la fegondite. Sa vle di, dye sa a, yo te konn lapriyè l pou nan fason moun payen yo, yo poko te kwè nan vrè Dye a, yo te ap lapriyè Atemiz tankou se yon dye ki pou bay fè pitit, pou moun fè pitit. Ebyen, nan ansyen Wòm nan, toujou, yo te vini avèk yon dye ki tou ki rele, deyès ki rele Flora. Flora a, nou wè flè ladan, se yon fòm de dye ki la pou flè yo lè y ap boujonnen, lè y ap pouse, yo di w ke yo jwenn yon seri de gras nan fason y ap santi flè a k ap boujonnen, yo pran mwa sa a, yo rele l mwa Flora. Flora se yon fòm de deyès ki la pou yo kapab sitou e eksprime kontantman yo lè yo gen anpil flè yo antoure e nan mwa me a. E se sa k fè tou nou rele mwa de me, mwa de flè. Se depi nan antikite. Ebyen legliz la, yo pral vin, nou konnen e mwa me se premye me dabò li kòmanse avèk kote flè yo, plant yo ap grandi. Ebyen, yo vin pran sa kòm yon konparezon pou dedikase mwa me a la Vyèj Mari. Menm jan tou, nou kapab di la naissance de Jésus, 25 desanm, se te fèt pou te selebre solèy. Se te yon fèt payen, men legliz la vin pran l, yo vin selebre Jezi, nesans Jezi ki se Sovè a, ki se limyè pou tout tè a, pou selebre. E menm jan tou, se Mari ki senbolize la beauté de Dieu. Se li menm ki vin fèt san peche, ki fè ke la tradisyon pral vin prese pran 30 jou pou yo selebre mwa de flè, mwa de Mari. Yo te de tradisyon legliz katolik alò? Sa e tou dabò se legliz katolik ya ki vini avèk tradisyon pou selebre la Vyèj pandan 30 jou. Sa vle di tout mwa me a yo selebre Mari. Ebyen, men avan sa, yo te konn rele nan tradisyon pèp women an sitou, yo te rele sa trisesimum, trisesimum ki vle di 30 menm, 30 jou, kote yo fè yon devosyon espesyalman, yo te rele devosyon sa a a la dam. Se te, men dam nan, yo pa t ba li yon non byen detèmine, yo te rele mwa de me, mwa de la dam. Èske dam sa a se menm Mari a? Ebyen, se sa menm legliz la vin pran pou fè konnen se Mari. Se la, se mwa de Mari ki yo te konn selebre l tou 30 jou pou selebre Mari, men se te nan dat 15 out pou rive 14 septanm yo te konn selebre l. Se lè vin gen tradisyon, yo wè moun yo fokis nan mwa de me a, yo vin ranplase fèt 30 jou sa a yo te konn selebre Mari, 15 out pou 14 septanm, yo vin ranplase l pa mwa de me, premye me pou jiska 31 me, nou selebre la Vyèj Mari. Kidonk, se sa k fè legliz la konsidere Mari kòm se manman nou e manman Sovè a. Se li ki gen yon, m kapab di, yon primote atravè tout lòt sen ki nan legliz katolik. Se Mari ki nan echelon an, ki premye. E nou pral gen lòt kesyon k ap pral fè wè poukisa Mari premye, poukisa legliz la bay Mari tout enpòtans sa a, poukisa tou legliz la, chak jou nou dedikase pou nou lapriyè, espesyalman nan mwa me a, gen anpil selebrasyon k ap fèt nan chak legliz, chak lokalite, yo selebre Lavyèj yon fason. E tankou Ozetazini, nou genyen mwa de me kote yo fè y ap kouwone Lavyèj Mari. Espesyalman nan lè timoun yo fin fè premyè kominyon, yo pral kouwone estati Lavyèj Mari kote yo pote yon boukè flè an kouwòn pou yo mete sou tèt Lavyèj Mari pandan tout mwa a pou moun vin fè chaplè, vin onore Lavyèj Mari. Sa vle di mwa de me a se yon mwa ki very ki enpòtan pou lafwa nou nan legliz katolik paske se manman nou n ap onore e fason nou onore l se chak jou e lè yo mete kouwòn flè sa nan tèt manman Mari li senbolize tou Mari ki se manman tout vèti yo Mari tou ki se senbolize labote e piske l senbolize sa nou mete flè a pou senbolize konkrètman me Mari ki se manman nou me Mari ki sanse prezante pou yon modèl de fwa, yon modèl de vèti pou nou menm kretyen. Mari, modèle de foi. Mari, modèle de vertu. Mari senbolize la beauté. Pa kont, ou sot di nou tou, Mari se li menm ki odela de tout sen. Se kòmsi se premye sen, se sa. Wi, wi. M pa konnen si se sa ou t ap di nou. Se sa, se li. Poukisa, èske, poukisa vrèman ke se Mari nou di ke se ki premye sen? Nou di Mari. Petèt ke ou ka tou di nou tou, bon, ann gade anndan Labib la menm, nan Ansyen Testaman avèk Nouvo Testaman, pou di m kote bagay sa sòti nan Labib la. Ban nou orijin biblik bagay sa. Orijin biblik nou pral ba w nan Labib la, se depi nou konnen gran gran paran nou yo, Adan ak Èv, yo te tonbe nan peche. E lefètke yo te tonbe nan peche, nou te sanse separe avèk Bondye. E Bondye te deja ap gade kòman pou l sove nou. Se sa k fè nou pral jwenn Mari nan Jenèz, toudabò nan Ansyen Testaman, li pral vin se nouvèl Èv. Nou gen nan Ansyen Testaman Èv ki te tonbe nan peche, ki dezobeyi plan Bondye, li sanse chite. Epi nou genyen nan Mari ki pral vin nouvèl Èv la. Nouvèl Èv la, kote li pral di wi a Bondye epi kenbe wi a. Epi nan Ansyen Testaman an tou, nou te gen Adan ki te sanse ki se li menm ki reprezante e pèdisyon pou tout lè, pou tout moun. Ebyen nou vin gen Jezi ki vin restore gras sa, ki vin restore padon an pou tout limanite. Ebyen Èv li menm, li te kowopere nan peche. Men Mari, li vin kowopere nan redanmsyon, nan sove limanite. Sa vle di, nou wè nan Jenèz 3, vèsè 15 a 17, nou pral wè kòman Adan te tonbe, epi gen nouvèl Adan an, yo te deja, nouvèl Èv la, yo deja senbolize, sa vle di tipoloji. Bon, sa se yon gwo mo, sa vle di gen yon tip k apral vini, ki pral kraze tèt Satan, ki pral kraze tèt sèpan an, e ke li senbolize Mari. Sa vle di, depi nan Lajenèz, nou te li, w ap wè kote li deja ban nou egzanp Lavyèj. Nan Nouvo Testaman, nou di konsa nan 1 Korentyen chapit 15 vèsè 45, kote apot Pòl ap pale de nouvo, m kapab di nouvèl Èv la. a Mari, ki se manman Sovè a, li pral vin, li menm, pote banyè a, kote li pral kraze tèt Satan pou l kapab kanpe pou l bay lavi a nou menm lèzòm atravè Pitit li a. Se sa k fè nou gen Mari ki pral kraze tèt Satan nan Jij chapit 4 nan Ansyen Testaman, Jij chapit 4 vèsè 17 a 22, nou pral wè kòman nan Labib la, yo te deja senbolize Mari kòm sila k ap pral vini an. Yo te di konsa nan Jij chapit 5 vèsè 24 tou, yo t ap selebre Mari deja. Mari poko te vini, li te deja ap selebre, yo te di konsa, Men yo pa t site non. Beni swa, beni swa sa vle di, li se te yon fi de Jahèl, de Jaèl, yo t ap deskrive, yo t ap dekrive fi sa a kòm sila k apral beni an nan tribi wa King Abimelèk yo, kote moun sa a yo t ap dekrive ki pral vin beni an, se Lavyèj Mari. Sa vle di nan Ansyen Testaman an, yo te deja pale de sa. Donk depi avan menm Mari te fèt, Lansyen Testaman te deja predi sa. Prefigire. Prefigire sa. Se sa. Mari k ap vini kòm sila k ap pral kowopere nan plan sali pou limanite. Li genyen nan Jij, nan Jidit, Jidit chapit 12, epi jiska vèsè 13 e swivan, nou pral wè kote li pral pale de ou menm daughter, ou menm fille de Sion, ou menm fille de Sion, ou se ou menm ki pral genyen plis benediksyon devan Bondye pami tout fi ki sou tè a. Ebyen, sa, li di, se ou menm ki pral kenbe tèt tout lòt moun yo pou mache dwat devan Sovè a. E ou menm sa a, nou deja wè se Mari. Sa vle di, Mari, depi nan Ansyen Testaman, li pral vin ban nou, nou deja ban nou apèsi kilès Mari pral ye. Se sa nou pral vin jwenn nan Lik, nan Lik, chapit 1, vèsè 42, li pral, kote anj lan pral vin konkretize sa menm, li pral vin di Mari, Blessed are you among women, Bénie sois-tu pami tout fanm ki genyen sou tè a. Se sa, nou wè ke nan Ansyen Testaman an, nou te deja gen prefigirasyon Lavyèj Mari ki pral kraze tèt Satan. Li pral pa kowopere avèk Jezi pou vin sove limanite. Donk, lefèt pou katolik yo, pou yo venere Mari, donk, li gon lyen, li gon rapò biblik, sa li nan Labib, li nan Ansyen Testaman, jan ou di a, paske ou bay de vèsè klè la, ki pwouve ke se depi nan Ansyen Testaman yo te fè alizyon a Mari, byen antandi, yo pa t site non Mari. Non. Yo pa t site non Mari, men ou pral vin wè se Mari. Piske menm Jezikri nan Ansyen Testaman, pwofèt yo, yo te pale de Jezi, men yo pa t nonmen non Jezi antanke tèl, men nou pral vin wè se Jezi yo t ap pale de li. Lè y ap pral pale de fis, pitit David la, ki pral pran twòn papa li. Sa vle di, se deja de Jezi yo t ap pale. Se menm jan pou Lavyèj Mari, yo vin pale de ak, de lach de nouvèl alyans. L'arche de la nouvelle alliance. Li pral senbolize Mari, paske nan ansyen, m kapab di ansyèn ak ach la, nou konnen se yon bagay presye ki sakre pou pèp jwif la. Se ladan yo te mete lwa Moyiz, yo te bay Moyiz sou mòn Sinayi, les dix commandements, ebyen yo kenbe l tankou m te kapab di w nan yon tabènak, se lwa sa a. E yo kenbe kou tout kòmandman Bondye te bay pèp Izrayèl la, li te nan Arc de la nouvelle, de l'ancienne alliance, kote ak nouvèl ach nou pral gen la kounye a, li senbolize Mari. Se Mari ki pral vin pote nouvèl alyans lan, ki se Jezi, li pral pote Jezi. Pawòl la Moyiz, Bondye te bay kòmandman yo, kote yo te ekri sou yon tablèt, ebyen, Bondye pral vin ban nou Jezi ki pral an chè e an os, an mitan nou, ki moun ki pral pote l? Se Mari. Sa vle di, Mari se nouvèl ach sa a ki pote Jezi. Ansyèn nan, kote Moyiz te resevwa l, ach sa a toujou la, Bondye te menm bay fason pou yo kenbe, pou yo konsève ach sa a. Ebyen, nou vin genyen l atravè Mari ki ban nou Jezi. M byen kontan w rive nan, ann antre nan Nouvo Testaman, avèk la konsepsyon e avèk Jezi ki pral pase atravè Mari pou l vin fèt. Nòmalman, nou tout konnen depi yon fi fè pitit, li pa vyèj ankò. Donk, kòman fè Mari li menm, ki deja fin fè Jezi, e ke legliz la still ap kontinye ap pale de la vijinite de Mari, ki kounye a, m kapab di ki trè konteste? Li trè konteste paske frè separe nou yo, yo pa ko rive admèt ke Mari li menm, an depi ke li te bay Jezi nesans, li toujou rete vyèj. Kijan, gen de moun ki di ke se yon mepri a la seksyalite. Se kòmsi nou banalize kote seksyèl nan aspè sa la. Kòman ou konprann mistè sa a? Di nou, poukisa yo di Mari toujou vyèj alò ke l fè pitit? Alò ke w konnen depi yon fi fè pitit, li pa vyèj. Bon, poukisa? Se nan Labib toujou nou prale. Nan Izayi, li pral di w tifi a vyèj, li pral vin manman. Li pral fè yon pitit gason. L ap vyèj, li pral vin manman. Sa vle di se mistè sa a. Mistè ke nou menm, nou pa ka fin konprann. Bondye te rezève Mari san tach, san peche, pou l vyèj, pou l vyèj, pou l fè pitit la. Atann, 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 Pè Iv, ou pa. Donk, pliske lak seksyèl pa t, n'a pas été posé, pa t gon ak seksyèl ki te poze. Donk, sa vle di, menm an pòtan le Jezi, Mari te toujou vyèj. Toujou vyèj, se sa. Paske nou konnen se sa k fè Jozèf ta pral kite Mari. Se lè Mari vin ansent, Jozèf pa t fè kenn rapò seksyèl avèk Mari. Li te pral kite Mari. Se anj lan vin di Jozèf non. Sa k ap fèt la, se pa l'opération du Saint-Esprit. Se pou w kab tounen pran madanm ou, pran, pran, paske ou konnen nan kilti pèp jwif la, lè w fiyanse, ou pa ka gen rapò seksyèl ak moun nan. Se lè w fin marye. Jezikri, Mari, li menm, li vin fèt san peche pou l te kapab fè plas a Sovè a, Jezikri ki vin sove nou. Se sa k fè, nan Legliz katolik, nou bay yon plas spesyal a la Vyèj Mari. E poukisa nou bay plas spesyal sa a? Se dabò, nou kapab di, Mari se koredanmtris. Sa vle di l te patisipe nan plan sali Bondye gen pou nou menm lèzòm. Se rezon sa k fè nou wè mwa de Mari, nou di mwa de me se mwa de Mari. Poukisa nou rele l mwa de Mari? Ebyen, se depi nan antikite nou te genyen Grèk yo ki te konn ape dedikase mwa de me kòm yon mwa pou yo kapab sitou selebre, pou kapab bay plas a sezon ivè a ki tèmine, pou yo menm yo vin selebre tan, m kapab di kounye a la, nan sezon nou ye la a, sezon ivè a fini, nou pral antre nan prentan kote flè ap soti, nou sitou nan peyi, nan zòn kote genyen nèj, nou konnen kòman sezon sa a li enpòtan. E se nan moman sa a tou, yo te konn gen anpil flè, e sa li pral vini depi nan dezyèm syèk nan Anpi Women an, yo te ba l yon non kote yo te rele mwa me a, mwa de flè. Se mwa de flè yo te vin rele, yo te dedikase l tou a yon dye, yon deyès m kapab di, yo te rele Atemiz. Atemiz lan, se te yon dye pou la fegondite. Sa vle di, dye sa a, yo te konn lapriyè l pou nan fason moun payen yo, yo poko te kwè nan vrè Dye a, yo te ap lapriyè Atemiz tankou se yon dye ki pou bay fè pitit, pou moun fè pitit. Ebyen, nan ansyen Wòm nan, toujou, yo te vini avèk yon dye ki tou ki rele, deyès ki rele Flora. Flora a, nou wè flè ladan, se yon fòm de dye ki la pou flè yo lè y ap boujonnen, lè y ap pouse, yo di w ke yo jwenn yon seri de gras nan fason y ap santi flè a k ap boujonnen, yo pran mwa sa a, yo rele l mwa Flora. Flora se yon fòm de deyès ki la pou yo kapab sitou eksprime kontantman yo lè yo gen anpil flè yo antoure nan mwa me a. E se sa k fè tou nou rele mwa de me, mwa de flè. Se depi nan antikite. Ebyen legliz la, yo pral vin, nou konnen mwa me se premye me dabò, li kòmanse avèk kote flè yo, plant yo ap grandi. Ebyen, yo vin pran sa kòm yon konparezon pou dedikase mwa me a la Vyèj Mari. Menm jan tou, nou kapab di la naissance de Jésus, 25 desanm, se te fèt pou te selebre solèy. Se te yon fèt payen, men legliz la vin pran l, yo vin selebre Jezi, nesans Jezi ki se Sovè a, ki se limyè pou tout tè a, pou selebre. E menm jan tou, se Mari ki senbolize la bonte de Dye. Se li menm ki vin fèt san peche, ki fè ke la tradisyon pral vin prese pran 30 jou pou yo selebre mwa de flè, mwa de Mari. Yo te de tradisyon legliz katolik alò? Sa, e tou dabò, se legliz katolik ya ki vini avèk tradisyon pou selebre Lavyèj pandan 30 jou. Sa vle di tout mwa me a, yo selebre Mari. Ebyen, men avan sa, yo te konn rele nan tradisyon pèp women an sitou, yo te rele sa Trisesimum, Trisesimum ki vle di 30 menm, 30 jou, kote yo fè yon devosyon espesyalman, yo te rele devosyon sa a a la dam. Se te, men dam nan, yo pa t ba li yon non byen detèmine, yo te rele mwa de me, mwa de la dam. Èske dam sa a se menm Mari a? Ebyen, se sa menm legliz la vin pran pou fè konnen se Mari. Se la, se mwa de Mari ki yo te konn selebre l tou 30 jou pou selebre Mari, men se te nan dat 15 out pou rive 14 septanm yo te konn selebre l. Se lè vin gen tradisyon, yo wè moun yo fokis nan mwa de me a, yo vin ranplase fèt 30 jou sa a yo te konn selebre Mari, 15 out pou 14 septanm, yo vin ranplase l pa mwa de me, premye me pou jiska 31 me, nou selebre Lavyèj Mari. Kidonk, se sa k fè legliz la konsidere Mari kòm se manman nou e manman Sovè a. Se li ki gen yon, m kapab di, yon primote atravè tout lòt sen ki nan legliz katolik. Se Mari ki nan echelon an, ki premye. E nou pral gen lòt kesyon k ap pral fè wè poukisa Mari premye, poukisa legliz la bay Mari tout enpòtans sa a, poukisa tou legliz la, chak jou nou dedikase pou nou lapriyè, espesyalman nan mwa me a, gen anpil selebrasyon k ap fèt nan chak legliz, chak lokalite, yo selebre Lavyèj yon fason. E tankou Ozetazini, nou genyen mwa de me kote yo fè y ap kouwone Lavyèj Mari. Espesyalman nan lè timoun yo fin fè premyè kominyon, yo pral kouwone estati Lavyèj Mari kote yo pote yon boukè flè an kouwòn pou yo mete sou tèt Lavyèj Mari pandan tout mwa a pou moun vin fè chaplè, vin onore Lavyèj Mari. Sa vle di mwa de me a se yon mwa ki very ki enpòtan pou lafwa nou nan legliz katolik paske se manman nou n ap onore e fason nou onore l se chak jou e lè yo mete kouwòn flè sa nan tèt manman Mari li senbolize tou Mari ki se manman tout vèti yo Mari tou ki se senbolize la bote e piske l senbolize sa nou mete flè a pou senbolize konkrètman me Mari ki se manman nou me Mari ki sanse prezante pou yon modèl de fwa, yon modèl de vèti pou nou menm kretyen. Mari, modèle de foi. Mari, modèle de vertu. Mari senbolize la beauté. Pa kont, ou sot di nou tou, Mari se li menm ki odela de tout sen. Se kòmsi se premye sen, se sa. Wi, wi. M pa konnen si se sa ou t ap di nou. Se sa, se li. Poukisa, èske, poukisa vrèman ke se Mari nou di ke se ki premye sen? Nou di Mari. Petèt ke ou ka tou di nou tou, bon, ann gade anndan Labib la menm, nan Ansyen Testaman avèk Nouvo Testaman, pou di m kote bagay sa sòti nan Labib la. Ban nou orijin biblik bagay sa. Orijin biblik nou pral ba w nan Labib la, se depi nou konnen gran gran paran nou yo, Adan ak Èv, yo te tonbe nan peche. E lefètke yo te tonbe nan peche, nou te sanse separe avèk Bondye. E Bondye te deja ap gade kòman pou l sove nou. Se sa k fè nou pral jwenn Mari nan Jenèz, toudabò nan Ansyen Testaman, li pral vin se nouvèl Èv. Nou gen nan Ansyen Testaman Èv ki te tonbe nan peche, ki dezobeyi plan Bondye, li sanse chite. Epi nou genyen nan Mari ki pral vin nouvèl Èv la. Nouvèl Èv la, kote li pral di wi a Bondye epi kenbe wi a. Epi nan Ansyen Testaman an tou, nou te gen Adan ki te sanse ki se li menm ki reprezante pèdisyon pou tout lè, pou tout moun. Ebyen nou vin gen Jezi ki vin restore gras sa, ki vin restore padon an pou tout limanite. Ebyen Èv li menm, li te kowopere nan peche. Men Mari, li vin kowopere nan redanmsyon, nan sove limanite. Sa vle di, nou wè nan Jenèz 3, vèsè 15 a 17, nou pral wè kòman Adan te tonbe epi genyen nouvèl Adan an, yo te deja, nouvèl Èv la, yo deja senbolize, sa vle di tipoloji. Bon, sa se yon gwo mo, sa vle di gen yon tip k apral vini, ki pral kraze tèt Satan, ki pral kraze tèt sèpan an, e ke li senbolize Mari. Sa vle di, depi nan Lajenèz, nou te li, w ap wè kote li deja ban nou egzanp Lavyèj. Nan Nouvo Testaman, nou di konsa nan 1 Korentyen chapit 15 vèsè 45, kote apot Pòl ap pale de nouvo, m kapab di nouvèl Èv la, a Mari ki se manman Sovè a, li pral vin li menm pote banyè a kote li pral kraze tèt Satan pou l kapab kanpe pou l bay lavi a nou menm lèzòm atravè Pitit li a. Se sa k fè nou gen Mari ki pral kraze tèt Satan nan Jij chapit 4 nan Ansyen Testaman, Jij chapit 4 vèsè 17 a 22, nou pral wè kòman nan Labib la, yo te deja senbolize Mari kòm sila k apral vini an. Yo te di konsa nan Jij chapit 5 vèsè 24 tou, yo t ap selebre Mari deja. Mari poko te vini, li te deja ap selebre, yo te di konsa, Men yo pa t site. Beni swa, beni swa sa vle di, li se te yon fi de Jahèl, de Jaèl, yo t ap deskrive, yo t ap dekrive fi sa a kòm sila k apral beni an nan tribi wa King Abimelèk yo, kote moun sa yo t ap dekrive ki pral vin beni an, se Lavyèj Mari. Sa vle di nan Ansyen Testaman an, yo te deja pale de sa. Donk depi avan menm Mari te fèt, Lansyen Testaman te deja predi sa. Prefigire. Prefigire sa. Se sa. Mari k ap vini kòm sila k apral kowopere nan plan sali pou limanite. Li genyen nan Jij, nan Jidit, Jidit chapit 12, epi jiska vèsè 13 e swivan, nou pral wè kote li pral pale de ou menm dòvè, ou menm fiy de Siyon, ou menm fiy de Siyon, ou se ou menm ki pral genyen plis benediksyon devan Bondye pami tout fiy ki sou tè a. Ebyen, sa, li di, se ou menm ki pral kenbe tèt tout lòt moun yo pou mache dwat devan Sovè a. E ou menm sa a, nou deja wè se Mari. Sa vle di, Mari, depi nan Ansyen Testaman, li pral vin ban nou, nou deja ban nou apèsi kilès Mari pral ye. Se sa nou pral vin jwenn nan Lik, nan Lik, chapit 1, vèsè 42, li pral, kote anj lan pral vin konkretize sa menm, li pral vin di Mari, Blessed are you among women, Bénie sois-tu pami tout fanm ki genyen sou tè a. Se sa, nou wè ke nan Ansyen Testaman an, nou te deja gen prefigirasyon Lavyèj Mari ki pral kraze tèt Satan. Li pral pa kowopere avèk Jezi pou vin sove limanite. Donk, lefèt pou katolik yo, pou yo venere Mari, donk, li gon lyen, li gon rapò biblik, sa li nan Labib, li nan Ansyen Testaman, jan ou di a, paske ou bay de vèsè klè la, ki pwouve ke se depi nan Ansyen Testaman yo te fè alizyon a Mari, byen antandi, yo pa t site non Mari. Non. Yo pa t site non Mari, men ou pral vin wè se Mari. Piske menm Jezikri nan Ansyen Testaman, pwofèt yo, yo te pale de Jezi, men yo pa t nonmen non Jezi antanke tèl, men nou pral vin wè se Jezi yo t ap pale de li. Lè y ap pral pale de fis, pitit David la, ki pral pran twòn papa li. Sa vle di, se deja de Jezi yo t ap pale. Se menm jan pou Lavyèj Mari, yo vin pale de ak, de lach de nouvèl alyans. L'arche de la nouvelle alliance. Li pral senbolize Mari, paske nan ansyen, m kapab di ansyèn ak ach la, nou konnen se yon bagay presye ki sakre pou pèp jwif la. Se ladan yo te mete lwa Moyiz, yo te bay Moyiz sou mòn Sinayi, les dix commandements, ebyen yo kenbe l tankou m te kapab di w nan yon tabènak, se lwa sa a. E yo kenbe kou tout kòmandman Bondye te bay pèp Izrayèl la, li te nan Arc de la nouvelle, de l'ancienne alliance, kote ak nouvèl Ach nou pral gen la kounye a, li senbolize Mari. Se Mari ki pral vin pote nouvèl alyans lan, ki se Jezi, li pral pote Jezi. Pawòl la Moyiz, Bondye te bay kòmandman yo, kote yo te ekri sou yon tablèt, ebyen, Bondye pral vin ban nou Jezi ki pral an chè e an os, an mitan nou, ki moun ki pral pote l? Se Mari. Sa vle di, Mari se nouvèl ach sa a ki pote Jezi. Ansyèn nan, kote Moyiz te resevwa l, Ach sa a toujou la, Bondye te menm bay fason pou yo kenbe, pou yo konsève ach sa a. Ebyen, nou vin genyen l atravè Mari ki ban nou Jezi. M byen kontan w rive nan, ann antre nan Nouvo Testaman, avèk la konsepsyon e avèk Jezi ki pral pase atravè Mari pou l vin fèt. Nòmalman, nou tout konnen depi yon fi fè pitit, li pa vyèj ankò. Donk, kòman fè Mari li menm ki deja fin fè Jezi e ke legliz la still ap kontinye ap pale de la vijinite de Mari, ki kounye a, m kapab di ki trè konteste. Li trè konteste paske frè separe nou yo, yo pa ko rive admèt ke Mari li menm, an depi ke l te bay Jezi nesans, li toujou rete vyèj. Kijan, gen de moun ki di ke se yon mepri a la seksyalite, se kòmsi nou banalize kote seksyèl nan aspè sa la. Kòman ou konprann mistè sa a? Di nou, poukisa yo di Mari toujou vyèj alò ke l fè pitit? Alò ke w konnen depi yon fi fè pitit, li pa vyèj. Bon, poukisa? Se nan Labib toujou nou prale. Nan Izayi, li pral di w tifi a vyèj, li pral vin manman. Li pral fè yon pitit gason. L ap vyèj, li pral vin manman. Sa vle di se mistè sa a. Mistè ke nou menm, nou pa ka fin konprann. Bondye te rezève Mari san tach, san peche, pou l vyèj, pou l vyèj, pou l fè pitit la. Atann, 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 Pè Iv, ou pa. Donk, pliske lak seksyèl pa t, n'a pas été posé, pa t gon ak seksyèl ki te poze. Donk, sa vle di, menm an pòtan le Jezi, Mari te toujou vyèj. Toujou vyèj, se sa. Paske nou konnen se sa k fè Jozèf ta pral kite Mari. Se lè Mari vin ansent, Jozèf pa t fè kenn rapò seksyèl avèk Mari. Li te pral kite Mari. Se anj lan k vin di Jozèf non. Sa k ap fèt la, se pa loperasyon di Sentespri. Se pou w kab tounen pran madanm ou, pran, pran, paske ou konnen nan kilti pèp jwif la, lè w fiyanse, ou pa ka gen rapò seksyèl ak moun nan. Se lè w fin marye, lè sa a, ou pral nan kay avèk moun nan pou ou kapab gen rapò seksyèl. Ebyen, piske anj lan te vin di Jozèf, sa k ap fèt la a, se pa loperasyon di Sentespri. Mari pa twonpe w, pran madanm ou lakay ou. E depi lè sa a, Jozèf te pran Mari, li te aksepte, yo pa t janm gen ak seksyèl ankò. Sa vle di, se sa k rive ke Mari toujou rete vyèj. Li fèt Jezi san li pa te, m kapab di sa pou nou menm nan fizikman, pou lòt fi, depi w gen rapò seksyèl, imèn nan dechire, ou pa vyèj ankò. Men pou Mari, sa pa t fèt, se sa k fè legliz la di Mari toujou rete vyèj. E se sa, pou nou menm ki kretyen katolik, nou konnen li enpòtan pou nou aksepte dògm sa a, se yon doktrin ke legliz la bay. Mari fè Jezi san pa te fè pase pa okenn ak fizik avèk Jozèf. Donk se yon doktrin, donk se yon dògm menm pou legliz la, piske li soti nan Labib menm. Tifi a vyèj, l ap vin manman. Labib di sa. Epi lè Jezi, lè Mari vin fè Jezi vrèman, li fè Jezi san l pa te gen rapò seksyèl avèk Jozèf. Ok, donk nou ka pale de vijinite Mari avan, pandan e aprè lanfantman. Se sa. Ah non, men sa se vrèman yon mistè. Enben, an nou gade pi lwen. Mari, pami tout fi ki genyen nan vil kote Mari t ap leve a, petèt ke w pral presize pou moun yo aspè sa, pouki se, an depi de feblès Mari kòm moun, an depi de mankman, an depi de tout sa ki ta kapab, m pa konnen, èske Mari te peche avan, men, yo di ke Mari, li konsi san peche. Kòman w konprann bagay sa? Paske Mari te moun li t ap viv, e yo di depi w moun ou fè peche. Kòman Mari konsi san peche? Kòman w ka esplike aspè sa a? Ebyen, sa k fè li konsi san peche, se sa k fè menm li manman Sovè a. Jezi, nou konnen l fèt san peche. Jezi pa fè peche. Jezi alafwa òm e Dye. E pou Mari te kapab pote Jezi, fòk li menm li te epanye. Se sa yo rele yon prevansyon. Aktyèlman, anpil moun ap pale w de la medsin kòm la medsin prevantiv, li pi enpòtan pase lè aksyon an rive menm. Sa vle di, Bondye te deja konnen li pral voye Sovè a vin delivre nou. Li te prepare Mari pou l te fèt san peche, de fason pou okenn, pou l pa te pase, si lè l fèt nan yon veso ki peche, Jezi t ap peche tou. Ou konprann? Sa vle di, si Mari peche, Jezi t ap peche tou. Se sa k fè ke legliz la di w ke se yon dògm li ye, Imakile Konsepsyon. Mari fèt san peche. E ke dòg sa a, se legliz la, nan lane 1854, yo te deklare ke Mari li fèt san peche. E l pral vin pwouve sa, kote l nan dè aparisyon li pral fè a Lourdes, li pral vin deklare ke li menm li fèt san peche. Je suis l'Immaculée Conception. E se yon bagay nou menm lè n ap lapriyè, nou resite pawòl sa yo. Mari ki fèt san peche, ki imakile. Sa vle di li fèt san l pa t janm fè peche. Akoz li ta pral fè yon moun ki pi, yon moun ki san peche tou, fòk li te deja veso a, si veso a sal, se nòmal moun ki pral jwe, ki pral anndan veso a, w ap sal tou. Donk, puisqu'elle a été prédestinée pou l te pote Jezi, pou l te manman Jezi, donk yo te deja retire l apa a, donk li pa konn sa sa vle di peche. Li pa t konn sa yo rele peche. Se sa. Mari pa t janm fè peche. Mari pa t janm fè peche. Ok. An nou gade. Enben, èske, m ap fè yon ti tounen toujou nan kote, nan koze vijinite a, m ap tounen sou li toujou. Èske, anpil frè separe nou yo, yo pale de Mari, yo di ke Mari te gen lòt pitit aprè Jezi. Èske se, kote yo soti ak bagay sa? Èske se vre? Paske Mari te, avan, pandan, aprè yo pale de la virginité de Marie, kòman fè kounye a gen de moun k ap pale de yo di Mari aprè yo te fin fè Jezi, lè Jezi fin mouri, Mari te vin gen lòt pitit? Kote ou jwenn ak bagay sa? Ebyen, se paske se erè biblik. Sa vle di, yo li labib la, yo li l tankou se yon bagay istwa Dayiti y ap li, yon liv woman y ap li, se motamo, alalèt yo li labib la. Men Mari pa t janm gen lòt pitit. E ke tradisyon nan Labib la menm, nou prale nan Jenèz chapit 14 vèsè 16, epi nan Jenèz chapit 29 vèsè 15, kote nou wè nan kilti pèp jwif la, ou kapab paran, sa vle di moun ki tonton, kouzen, kouzin ki nan menm zòn nan, yo rele moun sa yo frè, sè. Depi w nan menm zòn nan. Ou pa bezwen fèt biyolojikman nan menm vant avèk moun nan pou yo di w se frè, se sè moun. Lefètke w ka kouzen moun nan, ou fèt nan menm lokalite, menm zòn nan, menm relatif fanmi yo, ebyen, ou rive la, y ap di w se frè, se sè. Se sa k fè, nan lè frè separe y ap di, Mari e Jezi te gen lòt frè, te gen yo te di men frè l yo deyò a, ebyen se mezentèprete, yo mezentèprete. Menm moun sa a, nou wè yo pale de Jezi frè sè a, yo pral pale w, yo pral bay non manman moun sa yo, pou yo montre w ke se pa t Mari vrèman ki te manman yo. Se sa k koz ke nou menm nan legliz katolik, nou di Jezi se te sèl pitit manman Mari. Mari pa t gen lòt pitit. E ke non sèlman nou ale nan Labib la, nan Ansyen Testaman, pou nou montre w tankou Abraram, gon kote yo di l se frè Lo. Non lòt kote yo di se tonton Lo. Sa vle di, sa k pase? Èske sa vle di ke nan tan sa yo pa t gen apelasyon tonton, kouzen, bagay sa yo pa t ko bagay sa yo? Nan lang ebre a, se prèske yon sèl mo ki itilize pou frè, tonton, kouzen, kouzin. Se sa k rive, e mo sa a, lè yo itilize l, ou ka panse se frè, se sè moun nan, poutan se kapab kouzen, se kapab tonton. Li pa kòmsi pou w panse ke se nan menm vant li soti avèk moun yo. Se sa k rive kote yo pale nan Labib la, nan pasaj kote nan Matye chapit 13, vèsè 55, 56, yo di, Men frè l yo deyò a, yo di men frè Jezi yo deyò a, etsetera. Ebyen, sa pa vle di ke yo te soti nan menm vant, nan vant Mari. Yo te senpleman, gen nan yo ki ka kouzen Jezi, gen nan yo ki ka fanmi li, men ki pa vrèman pitit Mari. Kidonk, pou Labib la, e Jezi, se te li sèl Mari te genyen. Se pa t gen lòt pitit, Mari pa t gen lòt moun li te fè ke Jezi. E se sa k fè ankò tou, nan pye lakwa a, menm nan dènye moman Jezi, nou wè Mari, Jezi pral di Jan, men pitit ou. Epi li pral di Mari, men, li pral di Jan, men manman w, li pral di Mari, men pitit ou. Men li pa t di Jan, men pitit ou. Ok, sa pwouve kèlke pa ke Jezi te gen yon sousi pa rapò a Mari ki pral sèl. Non, se sa la? Se sa, se sa, se sa menm. Li konnen Mari pa gen lòt moun ankò ki pral pran swen li. Li tou di Jan ki te yon disip li te renmen anpil, ki te bon zanmi l, li di, Men manman w. Epi, li di Mari, Men pitit ou. E sa vin tou senbolize Mari ki se manman espirityèl nou tout. Menm frè separe yo k ap di Mari sesi, Mari sela, yo tout se Mari, se Mari ki manman yo. Piske manman espirityèl la, se Lavyèj Mari. Nan pye lakwa, Jezi montre l byen klè. Se sa k fè, nan fason sa a, bon, menm frè separe yo k ap di w Jezi se te gen lòt frè, sè a, lè w nan menm legliz avèk yo, yo rele w frè entèl, yo rele w sè entèl. Èske ou pa menm. Efektivman, paske alò ke yo pa gen yon lyen parante vrèman. Parante avèk moun nan. Donk, se yo twouve patènite sa, yo twouve fratènite sa, e patènite sa nan Bondye, e sa k fè ke youn ak lòt yo konsidere yo kòm frè. Se frè, se sè. Ebyen, nan Ansyen Testaman ni nan Nouvo Testaman, nan pèp jwif la, se te gen reyalite sa a, lè w nan menm kanton, nan menm zòn avèk moun nan, yo gen tandans a di w se frè, se sè moun nan. San ou pa genyen kesyon biyolojik, lyen parante ki soti nan moun nan vrèman. Ya, Pè Yves, ou sot pale talè de vèsè de Matye 13, vèsè 55 a 56, kote ke Jezi t ap di men kiyès ki frè m, men kiyès. Menm vèsè sa a, paske efektivman lè y al kote Jezi, yo di Jezi konsa, men manman w ap mande pou ou deyò a. Se sa? Wi, wi. Li mande kiyès, Jezi te reponn, kiyès ki manman m? Wi, wi, Jezi te di. Li te di, moun ki manman m, se moun ki fè volonte Papa m ki nan syèl la. Kèlkepa, yo pran sèlman vèsè sa pou yo di ke Jezi te refize totalman, e se kòmsi se te yon refi a Mari, pou l te rekonèt Mari kòm manman l, se depi lè sa Mari, Jezi te pwouve yon dezatachman a Mari. Kijan w konprann sa? Bon, pa ditou, se yon fason te kapab di se yon atachman menm. Moun ki fè volonte, Jezi vle fè nou konnen, moun ki manman l, ki papa l, se moun ki fè volonte Bondye. Sa se nòmalman aspè teyolojik, aspè espirityèl la, se sa l ye. Men an menm tan, nou konnen pa gen moun ki te fè volonte Bondye ke Mari. Se Mari ki sanse senbolize la volonte de Dye. E se sa k fè nou gen Jezi menm, se paske Mari te genyen, se sa, li te fè volonte Bondye, li te di fiat, li te di wi, mwen, ke volonte w ka fèt, sa vle di, li te aksepte san l pa te gen ni grate tèt pou l te di Bondye wi. Alò, Mari ankò, nan sans sa a, si Jezi di sa, se Mari ki te kab toujou ankò plis manman l menm, piske se li ki te fè volonte Bondye pase tout fi ki sou tè a, pase tout moun ki sou tè a. Pa silojism, si Jezi te di, tout moun ki fè volonte m se yo ki manman m, alòske Mari li menm se li ki te premye moun ki te fè volonte Jezi, Bondye, donk sa vle di, de la ankò, nou kapab konsidere Mari kòm manman nou, kòm moun ki plis vrèman fè volonte Granmèt la. Ok, ok. Nou te pale de Mari konsi san peche. Donk sa vle di Mari li enkoriptib. Men jiskaprezan gen de sa konteste. Paske yo kontinye ap di, sitou frè separe nou yo ki kontinye ap di ke Mari li mouri, li antere, li rete anba tè. Pale nou de bagay sa. Kijan w konprann sa? Tout sa, e menm nou pale nan Ansyen Testaman pou n fè konnen gen anpil moun ki te monte nan syèl san yo pa t pase nan tonbo, san yo pa t gen kò yo kòwonpi, bagay konsa, fè pou tounen pousyè. Gen de moun ki te pase pa. Wi, ki monte nan syèl dirèkteman. Nan Ansyen Testaman, nou gen Eli, pwofèt Eli. Eli pa t anba tè. Li pa t al anba tè, se konsa yon fe dife li monte. Li monte, tout moun t ap gade. Kiyès ankò gen? Eli k ap monte. Nou gen Enòk, sa rive tou, ki monte ak tout kò li, san l pa mouri, san l pa pase pa deke, pa anyen. Nou gen Enòk, nou gen Eli, epi nou gen tou lè Jezi te mouri jou vandredi sen, yo te di w gen anpil mò ki te leve. Tout mò sa yo ki te leve a. Jou vandredi sen an? Wi, wi. Yo tout tou, yo sanse monte. Sa vle di ak kò yo. Yo monte, moun sa yo, nan Labib la, nou li kote yo te nan Matye 27, vèsè 50 a 53, w ap wè sa ki klè kote yo te monte. Ebyen, nou genyen kesyon pou nou pale de moun ki te monte nan syèl, nou gen nan Jenèz, w ap li nan Jenèz chapit 5 vèsè 24, li ban nou sa byen klè pou nou wè genyen pwofèt ki te monte ak tout kò l. Ebyen, nan legliz la, genyen sa ki rele dogme de l'Assomption. Dogme de l'Assomption, sa vle di, legliz la di, Mari monte nan syèl ak tout kò li, ak tout nanm li, l al jwenn pitit li. Ok, reprann pou nou, reprann pou moun yo. Dogme de l'Assomption, Mari pa nan tonbo vrèman, Mari pa gen kèl, frè, se paran yo toujou di, Mari nan tonbo. Se pa vre. Mari monte nan syèl ak tout kò li, ak tout nanm li. Se dogme de l'Assomption an 1850, Pi 12 dekrete sa kòm dòg pou nou kwè. Bagay pou nou kwè, se pa kòmsi pou gen dout non, pou nou kwè ke Mari, li pa nan tonbo, li monte nan syèl ak tout kò li, ak tout nanm li. Donk li pa t antere, non? Non, li pa t antere ditou. Gen sa ki rele la dormition. La dormition de Marie, pou yo eksplike, wi, Mari te, yo ka di Mari te mouri, sa vle di li te ka ap dòmi, epi se pandan l ap dòmi an, li monte ak tout kò li, ak tout nanm li nan syèl la. Men li pa t janm antere, e jiskaprezan, yo fè dè fouy, yo pa janm jwenn zo Mari. Ou wè, gen nan apot yo, yo jwenn zo yo, tankou Pyè, yo jwenn zo Pyè, yo jwenn yon seri de rès Pyè. Men, pou Mari, kesyon tonbo Mari, pa t gen bagay konsa. Pyè, e Mari pa te antere, li te monte nan syèl ak tout kò li, ak tout nanm li. Se sa nou rele li menm, se nan, nou rele Teyotokòs, sa vle di li pote Bondye. Si l pote Bondye, se nòmal li fèt san peche, paske li fèt san peche. Lefètke l fèt san peche, Bondye ba l lagras ke pou kò l pa tonbe nan depitrefraksyon, pou kò l pa kòwonpi, ke li monte nan syèl. Se sa, se klè. Nou konnen yon moun, menm ou menm kòm imen, ou pa te ka gen manman w pou w te ka yon kote epi pou kite manman w ap soufri. Ou t ap toujou vle pou manman w bò kote w. Sa se klè. E se sa k fè nan Jenèz chapit 3 vèsè 16, 19, li pale de sa, de kòman sa ki fè nou mouri, se le salaire du péché, c'est la mort. Alò, men si l pa t fè peche? Si l pa t fè peche, alò, li pa ka mouri. Alò, se klè, se pou moun yo konprann sa, ke Mari, li pa t fè peche, li pa te ka mouri. Li monte nan syèl ak tout kò li, ak tout nanm li. Se klè pou doktrin legliz la, e pou frè separe yo tou, nou gen anpil egzanp nan Labib la pou nou montre yo Mari, li te fèt san peche. Non sèlman nou gen liv Lajenèz ki pale de li, nou gen liv Revelasyon k ap pral pale w de nouvèl Èv la, ke Mari pral kraze tèt Satan, ki pral vin montre nou klè, Mari, li monte nan syèl la ak tout kò li, ak tout nanm li. Donk, le salaire du péché, c'est la mort. Mari li menm, kòm manman Jezi, li fèt san peche, ki pa ta ka ki pa ta ka gen tras peche lakay li, paske li te pral pote Jezi, ki li menm ki pa konn sa yo rele peche. Donk, sa vle di, li pa konn sa yo rele peche, donk, li monte nan syèl. Li monte nan syèl. Donk, an nou, men jiskaprezan, mwen, kounye a la, kretyen yo kontinye ap fè de pelerinaj, paske y ap gen de lye kote Mari parèt. Sou ki baz yo dekrete zòn sa yo kòm de lye d'aparisyon? Pale nou un petit peu de aparisyon Mari yo. Kòman sa ye? Ebyen, aparisyon Mari yo, se Legliz la apwouve plizyè nan yo. Genyen 4 gran aparisyon ke Legliz la apwouve. Fen a emisyon an. E ou pale de 2 dogm la. Ou pale de dogm Immaculée Conception, ou pale de dogm de l'Assomption. Ki diferans ki genyen antre yo 2 a? Diferans ki Immaculée Conception, dogm sa a, mwen te di li, li te pwoklame an lane 1854. Wè, 1854. Immaculée, sa vle di Mari fèt san peche. Mari fèt san peche. L'Assomption, se dogm ki te pwoklame pa Pi 12, se nan lane 1950. Ya, yonn se 1854, yonn se 1954. 1950. 1950, se Assomption an, apre dè syèk de diskisyon, Legliz la deklare Mari monte nan syèl ak tout kò li, ak tout nanm li. Se sa nou rele dogme de l'Assomption. Donk, Assomption an, se sa ki gen rapò avèk kesyon Mari ki monte nan syèl avèk tout kò li, avèk tout nanm li. Ok, l'Immaculée Conception li menm, se Mari ki fèt san peche. Donk, Immaculée Conception, Mari fèt san peche. Se sa. Donk, de dogm, le dogme de l'Assomption, Mari ki monte nan syèl, epi le dogme de l'Immaculée Conception, Mari li menm ki fèt san peche. Immaculée Conception. Ok. Donk, ou pale de lapè nan mond lan, ou pale de Mari, ou pale de wozè. Èske wozè la li pran orijin li apati de aparisyon sa a a Lucia? Èske se la wozè la soti? pratik resitasyon wozè la? Pa vrèman. Wozè a te deja la depi byen dè syèk avan menm aparisyon sa yo te fèt. Te genyen sitou lè pè dominiken ki te kòmanse avèk sistèm chaplè a. E chaplè a kòman l te ye? Dabò, yo te konn pran tout sòm yo, gen 150 sòm. Ebyen, yo te fè li, chak grenn chaplè yo senbolize yon sòm. Epi se apre sa, kounye a, Lavyèj li menm atravè aparisyon yo, li pral vin, legliz la, atravè pawòl Mari di tou, yo pral konpile pawòl sa yo pou yo resite chaplè a. E tou sa yo di nan chaplè a, se pawòl anj Gabriyèl te di, se pawòl Elizabèt te di, se pawòl tou nou menm nou konnen atravè istwa legliz la ke nou jwenn nan Labib. Tout se nan Labib nou jwenn. Donk, le Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Donk, se nan Labib la. Se deklarasyon zanj Gabriyèl a Mari. E dènye pati a li menm. Se ankò Elizabèt k ap pral di, Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Tout sa se ankò nan Labib. Ok, donk cette partie-là, Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Li pa nan Labib la, non? Wi, wi, tout sa li nan Labib la. Se nou menm, nou met, kòm mwen di w, la tradisyon, nou mete pati sa a ladan, dènye pati a, men se kòmansman an, se Labib la nou jwenn li. Ok, donk kòmansman an, e Je vous salue Marie a, ki se kòmsi se yon kouwònman a Mari, donk li gen orijin biblik, se la déclaration de l'ange Gabriel à Marie, epi sa Elizabèt te di Mari lè l t al rankontre l. Men dènye pati a, nou di ke se selon tradisyon legliz lan ke nou ajoute l ladan l. Se sa. Donk, kisa ou kapab di nou ankò de Mari? Èske, ki lòt bagay nou kapab di de Mari ankò? Ke ou nan moman sa a, ou panse ki, ou pale de Mari, ou pale de la paix dans le monde. Kòman Mari kapab ede nou jwenn lapè dans le monde? Ou èske. Ebyen, Mari nan revelasyon l te fè a timoun yo, a Fatima, se yonn nan bagay li te mande yo, pou gen lapè nan mond lan, nou dwe fè chaplè, resite le chapelet daily. Sa vle di chak jou nou resite chaplè, li ankouraje pou fanmi yo nou fè chaplè. Sa kapab vin abouti a lapè nan mond lan. Se yonn nan bagay li te byen deklare a Fatima, a 3 timoun sa yo, pou nou lapriyè pou lapè nan mond lan. E pou sa rive fèt, Se atravè le wozè. Donk, le fait de prier le rosaire, donk se pa Pè Iv ki di l, se Mari nan aparisyon li a Fatima, li te pale de sa, li te mande, li te rekòmande nou pou nou priye atravè le rosaire pou nou, pou la paix dans le monde. Se te avèk anpil plezi nou t ap resevwa Pè Yves Geffrard ki se administratè legliz Notre Dame. Avèk li nou sot pale anpil de Mari, des dogmes de l'Assomption, de l'Immaculée Conception, nou pale de Mari ki san peche, nou pale de la vijinite de Mari, e nou te gade tou Mari tou ki fèt san peche e ki kote tradisyon an soti pou ke yo deklare mwad me kòm mwad Mari. Donk Pè Yves, mèsi anpil pou disponiblite w, paske ou te aksepte reponn a kesyon nou, e mèsi a nou tout ki t ap swiv nou tou atravè rezo sosyo yo, Facebook, YouTube, e a la pwochèn pou yon lòt seri emisyon. Padre Yves. Ebyen, nou di tout moun ki t ap koute, ki t ap gade nou nan Facebook, nou remèsye nou pou nou kapab kontinye e gade nou, piske n ap fè efò chak samdi pou nou vin avèk kèk tèm doktrinal de legliz katolik, avèk kèk bagay nan Bib la pou nou eksplike a frè nou yo, sè nou yo, pou yo gen plis lide de kilès Bondye ye. E jodi a, nou t ap pale de la Vyèj Mari, kilès li ye nan lavi legliz la, kilès li ye nan lavi nou kòm kretyen. Ebyen, nou konnen la Vyèj, li se manman Bondye, e se yonn nan bagay frè sepa yo konn pa dakò tou, kòman nou ka fè di Mari se manman Bondye? Ebyen, sa k fè nou di l se manman Bondye, si Jezi Bondye, se nòmal, Mari, li fèt nan vant Mari, Mari manman Bondye. Gen ki di, ò, e li manman moun nan sèlman, li pa manman Dye a. Gen kèk teyolojyen, gen kèk frè separe ki konn di sa. Ebyen, nou di nan Jezi genyen de nati e se yon sèl pèsòn. Lè nou di se yon sèl pèsòn, sa vle di Mari manman la pèsòn de Jezi. Li pa manman Jezi kòm moun, li pa manman, oubyen li, si l manman Jezi kòm moun, ò li pa manman Jezi kòm Dye. Pa gen sa, legliz la deklare Mari, li se manman Bondye, paske li pote Sovè a nan vant li, li se manman la pèsòn de Jezi ki est à la fois homme et Dieu. Se rezon sa k fè nou di Mari, li se manman Bondye. Antouka, nou byen kontan pou nou te avèk nou ankò. Kontinye gade nou nan Facebook, nan Radio Notre Dame. Pa bliye nou gen Radio Notre Dame ki an dirèk, ki ap bay emisyon sa a tou. Nou kapab tande nou nan Radio Notre Dame nan 605 477 40 20. 605 477 40 20 pou nou koute emisyon katolik ki fèt 24 sur 24 nan Radio Notre Dame. Ankò mèsi, epi nou di Evens ki te vin poze nou kesyon, mèsi pou patisipasyon w. Nou swete n a vini a yon lòt pwochèn okazyon pou plis kesyon sou doktrin Legliz Katolik sou Labib la. Orevwa. Nou kapab konprann ki pasyon ki genyen dèyè sijè sa. Donk, si nou ta pran rete pou n pale de bagay sa yo, paske Pè Iv gen anpil bagay nan djakout li pou l ta pote pou nou. Se sa k fè nou ba w randevou samdi pwochen pou yon lòt emisyon parèy, kote ke nou pral vini avèk lòt sijè ki enteresan pou ou, pou kapab pèmèt ou menm kòm kretyen katolik agrandi oubyen anrasine lafwa w plis nan doktrin legliz la. Mèsi e a la pwochèn. Mèsi Pè Iv. Orevwa, mèsi. Mèsi. A la pwochèn.